remake se dyaspora, plis ke a 80 pousan ki envesti. Ebyen, sa montre ke m ap ankouraje pwodiksyon nasyonal, paske lè w di e konsortium mèt fèy vèt, sa vle di ke nou ka ba tout peyi a manje e nou ka ekspòte pou lentènasyonal la. Y ap voye ban nou, nou ka voye ba yo tou. Dakò. Yon mesaj enpòtan pou tout moun ki te anvi envesti nan peyi a men ki te pè envesti, kapab gade egzanp Mèt Fèy Vèt la pou kapab kontinye ansanm avèk yon pwojè konsa. Wi, paske an reyalite, mezanmi, yon mayi pran 2 mwa edmi, 3 mwa. Sa vle di ke tout moun ka plante mayi. Nou eseye. Dayè depi w gen mayi a, w ap jwenn achte nan men w. Ale wè, si w vle transfòme li, gen ti izin pou sa ke yo vann nan lòt peyi, pou w enpòte ti izin a ou. Anpi lè w fini, ou fè farin mayi, ou fè mayi moulen. Si w pa vle fèy pou vann, fèy pou lakay a ou, mete sak mayi moulen w lakay ou. Paske agrikilti ann Ayiti pa yon bagay ki konplike paske tè a deja pare pou sa, san angrè. Mèsi tout moun, mèsi tout moun Richard, se te yon plezi. Mèsi pa pou pa di m te twò mèsi. Se la nou ye. Vini pran plezi. Vibe la ye, fè m danse konsa. Men anlè kite kè. Ary Nicolas, tout moun konnen sou non Mèt Fèy Vèt, te deside pou yo kapab inogire antrepriz agwo-endistriyèl yo a ki nan Limonad e nan bèl dat sila. Nan fèt sila, te genyen anpil tèt, anpil gwo non nan peyi a, anpil moun ki enfliyan nan kominote a. Nou kapab pale de pwofesè Etzer Emile, Tonton Bicha, jounalis Valery Numa, Mazora, Michel Soukar, avèk anpil lòt ankò ke nou pa menm bezwen site jodi a. Yo te patisipe nan bèl aktivite sila ki te reyini anpil moun, anpil medya te prezan, paske se yon grann premyè, se inogirasyon aktivite sila ke Mèt Fèy Vèt avèk enjenyè Alix Saint-Front, yo menm yo ap kowòdone nan Limonad. Aktivite sila ki se yon antrepriz agwo-endistriyèl kote yo transfòme pwodui lakay yo, pwodui nasyonal yo. Alò fòk mwen presize egalman ke Mèt Fèy Vèt se yon moun ki ankouraje pwodiksyon nasyonal anpil, anpil, ki renmen pwodiksyon nasyonal. Alò si w pa vle di Mèt Fèy Vèt, ou kapab di tou nèg kita Nago a. Se li menm tou ki te fè aktivite kita Nago a pou bwa a te sòti Lèziwa, pou li te kapab rive Wanament. Aprè festivite yo, nou te pase goute kèlke pwodui nan sa yo ki deja disponib yo, nou te pase vizite izin yo, nou te pale tou, nou te fè yon ti pale tou, nou menm ansanm avèk Cho Brunel la, nou te fè yon ti pale ansanm avèk Tonton Bicha, ansanm avèk pwofesè Etzer Emile. Nou pral envite w pou w kapab swiv kòman sa te ye touswit ou fin tande sa. Alò, byen antandi, n ap di w ke si ou fenk rive sou chanèl sa a, se Magie Adventure, e nou kontan pou nou antre lakay ou pou nou pote videyo sa pou ou. Si se jan de kontni ki enterese w, pou nou kapab fè pwomosyon de la culture haïtienne, pwomosyon des valeurs locales, nou envite w abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante, pataje, di n sa w panse de gwo travay sa Mèt Fèy Vèt ap fè nan kominote a, e dyaspora yo tou ki mete ansanm, ki envesti anviwon 80 pousan nan pwojè sila a. Èske w panse se yon travay ki ekstrèmeman enteresan pa rapò a retisans Ayisyen yo konn ap fè pou envesti nan pwojè lakay yo? Di nou sa w panse nan espas kòmantè yo. Touswit, nou pral pèmèt ou swiv entèvansyon Tonton Bicha, e aprè Tonton Bicha, w ap gen pou swiv pwofesè Etzer Emile. M ap salye tout moun k ap swiv. Se yon plezi pou m Limonad jodi a nan kad inogirasyon bèl pwojè konsòsyòm Mèt Fèy Vèt ki se yon gwo konplèks agwo-endistriyèl ki patikilyèman fokis sou kesyon mayi. Ok. Yon prezans konsa, kisa sa vle di pou ou menm? Poukisa ou chwazi prezan nan yon tèl aktivite konsa? Dabò mwen prezan paske mwen vle ankouraje Mèt Fèy Vèt, ke tout peyi a konnen ki se yon moun ki kwè anpil an kè li pou pwodiksyon nasyonal. Men m la tou pou m ankouraje sa k ap fèt o nivo de ekonomi lokal. Paske mwen toujou di li, youn nan pi meyè fason w ka ede Ayiti, se nan valorize sa l genyen kòm pwodiksyon. Se nan transfòmasyon. Donk, prezans mwen la, se yon fason pou m di ke mwen dakò sa k ap fèt la, mwen renmen sa k ap fèt la, e m vle ankouraje sa k ap fèt la. M se youn nan premye moun, 2 zan de sla, ki te vin Limonad pou fè yon bèl repòtaj avèk Mèt Fèy Vèt. Lè sa a, l pa t menm ko kòmanse izin nan. L t apèn kòmanse fè kèk ti travay. Men jodi a, mwen fyè pou m wè pwogrè ki fèt nan 2 zan sèlman, avèk plis ke 400 anplwa, avèk tout sipèfisi sa a k ap pwodui, tout espas sa a k ap transfòme pwodui. E mwen te onore lè l envite m pou m di m pa ka pa la, paske mwen vle prezans mwen kapab yon senbòl pou di ke nou vle e nou vle ankouraje sa w ap fè a. Ok, mèsi. Ki enpòtans yon izin konsa nan chak depatman nan peyi a? Ki enpòtans l ap genyen pou jèn yo, pou sektè agrikòl la ansanm avèk ekonomi peyi a? Youn nan pi gwo danje ke Ayiti ap fè fas sou le plan ekonomik se menas de pwodui enpòte. Ou Limonad la, ou tou prè fwontyè a, tout moun konnen ke pwodui Sendomeng toujou ap anvayi espas pa nou an. Donk, meyè fason ou ka kontrekare pwodiksyon enpòte a, se lè ou menm ou kapab ranfòse pwodiksyon lakay ou. Donk, lè w pwodui nan jaden, men w transfòme pwodui a, ou valorize l, ou ka fè plis lajan, ou ka konsève l plis, ou ka redui pèt yo, ou kreye plis travay. E an menm tan tou, ou pèmèt ke jisteman genyen tout yon chèn de valè ajoute ki rive konstitiye, gon richès ki kreye otou de sa. E se pou sa ke m panse ke l ekstrèmman enpòtan nan chak depatman nan peyi a pou ta genyen dè izin konsa k ap kapab pran pwodui peyizan an pou transfòme li, pou valorize l, pou chak moun kapab gen lajan nan pòch yo. E lè sa tou, sa ap ogmante disponiblite pwodui sou mache a, ki fè ke pwodui a ap vin mwen chè, paske ap genyen l an kantite. Donk se tout enpòtans sa a ke yon biznis konsa genyen, men sitou jan l monte a. Se yon modèl biznis ki ekstrèmman enteresan. De sila ki bay tè, sila ki bay lajan, sila ki bay kwakseswa, epi yo mete tout mwayen sa yo ansanm pou fè yon biznis jodi a la ki rantab, mwen panse ke se chapo ankò yon fwa a Mèt Fèy Vèt, a tout ekip la, e m panse ke ankò yon fwa, sa ta sipoze yon modèl pou lòt depatman ka kopye, pou nou rive a yon peyi ki kapab endistriyalize sifizaman e ki kapab mete pwodui agrikòl peyi a an valè. Ou pale de kolaborasyon. Ki mesaj ou t ap lanse pou tout pitit peyi an ki aleksteryè de peyi an, ki anvi envesti men ki toujou pè envesti nan peyi a? Ki mesaj pozitif k ap voye pou yo jis pou kapab ankouraje yo vin envesti nan peyi a pou nou kapab gen plis izin konsa? Dabò m ap salye dyaspora paske majorite moun ki envesti a mèt fèy vèt nan pwojè sa se moun dyaspora ke yo ye. E mwen kontan pou sa, mwen kontan aprann sa. M ap di chak moun nan dyaspora, pi meyè fason pou ka ede Ayiti, se ede nan pwodui richès ann Ayiti. Li gen plis enpak. Sa ka rive ke w pa gen tan, sa ka rive ke w pa prezan pou ou menm ou lanse yon biznis, men chak lè w jwenn opòtinite pou ke w envesti nan yon biznis ki deja la, se meyè fason pou w ede Ayiti releve, ou kreye travay, ou kreye richès, ou ede ekonomi an avanse. Mwen pa sonje nimewo nan tèt mwen la jodi a, men si w bezwen konsòsyòm Mèt Fèy Vèt, w ap jwenn li, w ap tcheke li, e sa kapab ede pou ke ou ogmante envestisman an e gen plis enpak nan peyi a. Donk, ankò yon fwa, chache opòtinite ki nan diferan depatman yo, ankouraje yo, envesti nan jèn yo, envesti nan pwojè ki kanmenm inovan yo, paske lè sa a, w ap vrèman ede Ayiti nan nivo pwodiksyon li, nan nivo richès li. Bonswa Mèt Phaniel, nou Limonad jodi an nan konsòsyòm Mèt Fèy Vèt ki jodi an t ap inogire. Pou ou menm ane sa Limonad ap fete 350 an e on tèl antrepriz inogire konsa Limonad, èske ou panse, kòman ou pran, kòman ou wè traksyon yo, kòman ou wè retou yo pou Limonad avèk on antrepriz konsa? M salye w, m salye tout moun ki ap swiv mwen an Ayiti tankou aletranje. Mwen salye nou kòm medya e mwen kontan anpil ke jodi a m gen onè pou patisipe nan gran evènman sa a. Mèsi pou kesyon an e m panse ke 350 an moun Limonad, fèt komin sa a, ki se yon fèt ekstraòdinè nan istwa peyi an, sa vle di yon pakèt bagay pou nou. Donk se pou mwen menm, se yon mwayen ke pou ke nou kapab sosyalman reyini nou. E nan okazyon gran aktivite sa a, nou genyen inogirasyon jodi an, yon konsansyòm ki ekstrèmeman enpòtan, ki genyen non sèlman anpil pwodui, anpil bagay ke e l ap transfòme mayi, anpil lòt bagay ankò. Mwen panse ke sa, 1, li pral pèmèt ke nou kapab redui nivo denpòtasyon atravè peyi an. Paske lè n ap gade kantite bannann, kantite bagay k ap soti Sendomeng, jodi an, antrepriz sa a kapab pèmèt ke nou redui yon ansanm de pwodui ki ap vin la a. Dezyèm bagay, mwen panse ke an tèm danplwa, nan 478 anplwa ke yo kòmanse e prezidan di l klèman, yo prè pou ke yo kapab pran 500 ankò pa rapò a kantite de travay ki pral genyen andedan konpayi Mèt Fèy Vèt lan. Mwen panse ke sa l ap pèmèt ke jèn yo, anpil jèn, anpil moun jwenn anplwa. Dezyèmman, l ap kreye tou yon posibilite pou plis moun Limonad jwenn bagay pou nou manje. Paske la, m sot ap goute plizyè varyete bagay ki fèt avèk mayi. Kote ke mwen goute ji mayi, ji mayi an, mwen goute biskwi ak mayi, gato mayi, yon pakèt bagay ki fèt ak mayi. M panse ke sa l ap pote yon pakèt bagay pou komin nan e l ap pèmèt ke lòt envestisè, lòt moun ki poko vrèman mete men yo nan pat la pou vin envesti nan komin Limonad lan, ke n fè li, ke dyaspora a nou fè l, pou pèmèt ke komin sa a, ki nan twazyèm kategori, kapab vin nan premyè kategori. M panse ke se yon atraktivite enpòtan e sa ka pèmèt ke plis otèl ebèje moun, plis restoran, e plis kote pou moun dòmi. Donk mwen panse ke sa li, d'une façon globale, ap pote yon pakèt bagay kòm ranfòseman ekonomik, ranfòseman sosyal e ranfòseman sur le plan devlòpman, sa k ap pèmèt ke nou avanse bokou plis. Donk mwen panse se yon opòtinite pou Limonad genyen yon moun tankou Mèt Fèy Vèt e m espere ke nou genyen plizyè moun konsa chak depatman ka pèmèt ke yon jou Ayiti ka di ke li ka bay tèt li manje. Bon, m panse tou sa se, etandone se yon antrepriz ki ap evolye nan kominote a, se yon fason tou pou ogmante asyèt fiskal komin nan tou. E tou, kòm li ap evolye nan domèn pwodiksyon lokal, pwodiksyon nasyonal, ou panse sa kapab gen yon enpak rapid sou rediksyon enpòtasyon manje k ap sòti nan repiblik vwazin nan pou antre sou teritwa nou an? Mwen panse ke li non sèlman, jan talè a Michel Soukar sot di l, Valéry Numa, anpil lòt dòt pale, Edzer Emile, ki pale de, sur le plan économique, li montre enpòtans yon gwo endistri konsa. Men, m panse ke pa sèlman de yon sèl kou, epi n ap sispann avèk enpòtasyon sou lòt peyi yo. Men m panse ke pwogresivman, n ap rive yon moman kote ke nou gen yon pakèt pwodui n p ap bezwen al pran deyò, gen yon pakèt pwodui n p ap bezwen vrèman se nan repiblik vwazin pou n al chèche yo, n ap gen yo sou plas e l ap pèmèt ke nou viv pi byen, paske yon sitwon Sendomeng avèk yon sitwon isit lan, li gen yon gran diferans. E moun yo aksepte ke n ap itilize lokal, men fò n genyen disponibilite an. Donk mwen panse ke agwo endistri sa a pral pèmèt ke anpil chanjman pote, e m espere ke li non sèlman ekonomikman pral ede nou, men l ap pèmèt ke sur le plan sanitaire osi, l ap pèmèt ke nou avanse bokou plis. Donk sa se yon atou majè, e n ap kontinye lanse mesaj lan bay tout dyaspora, tout moun, tout peyi an ki lòt kote, kontinye lonje men bò isit, kontinye vin envèsti pou pèmèt ke nou kapab reponn non sèlman a bezwen sa yo an, men pèmèt ke nou kapab gen ase de pwodui pou nou antre nan ekspòtasyon. Mèsi. Mèsi. Mèsi tout moun, m espere ke dyaspora yo, nou kontinye envèsti, nou kontinye avanse de lavan. Mèsi tout moun. Steve Jean. M se etidyan Université des Atlantes d'Haïti. Université des Atlantes d'Haïti, UNATH. Alò, mwen la ansanm avèk nou pou m ka prezante nou izin 1 nan konsòsyòm Mèt Fèy Vèt la. Ebyen, izin 1 se premye izin. Depi w wè 1, ou gentan wè sa vle di, se premye izin konsòsyòm nan. Izin 1 divize an 3 pati. Li gen pati sa ki gen 2 moulen mayi. Ap gen yon twazyèm moulen mayi la ankò ki ap konplete premye pati a. Ap gen la, nan espas sa ki nan mitan an, ap gen 4 vannèz. Epi de lotre kote, ap gen yon lòt aparèy pou yon lòt fonksyon. Men, etandone ke m fin eksplike nou sa an gwo e an laj, kounye a la m pral pale nou de detay chak aparèy sa. Ebyen la, 2 aparèy sa yo, se 2 moulen mayi yo ye. Chak nan yo moulen 750 kilogram mayi pa è. Lè w mete lè 2 ansanm, lè w totalize yo, li ba w yon total de 1,5 tonn mayi pa è. E lòt aparèy ki pral la, aparèy sa li disponib deja, li nan showroom nan, nan izin 4. Yo poko jis enstale l nan izin sa. Ebyen, lòt aparèy sa li menm, li gen kapasite pou moulen 3,5 tonn mayi pa è. Lè w pran aparèy ki moulen 3,5 tonn mayi pa è lan, ansanm avèk de aparèy sa yo, lè w mete yo ansanm ki moulen 1,5 tonn pa è, li ba w yon total de 5 tonn mayi pa è. Sa vle di, nan yon jounen travay de 8 è tan, nou gen posiblite pou nou ofri, pou nou pwodui 40 tonn mayi. Right? Nou gen pou nou pwodui 40 tonn mayi moulen nan yon jounen. Ebyen, sa se premye pati nan izin nan. Se wòl de aparèy sa yo, plis twazyèm lòt aparèy la ki ap gen pou premye pati nan izin sa. Touswit, lè mayi a fin moulen, mayi a moulen nan yon dimansyon kote ke li rete a leta brit prèske, kote ke pay, poud e mayi, ti grenn mayi moulen an nou bezwen an, li ka nan dimansyon ke moun k ap achte a, enstitisyon k ap achte a kòmande l. Ebyen, touswit, nou pa ka bay mayi a jan l ye a. Gen yon aparèy la, Metronom D4, ki rele vanez. De sa yo, se de ansyen vanez ke antrepriz la te konn itilize. Ebyen, de la etan, nou genyen nan showroom nan 4 nouvo vanez. Right? Nou gen 4 nouvo vanez kote ke chak grenn vanez sa yo kapab vannen, an kreyòl se menm jan ansanm avèk laye ke nou konn fè travay manyèl, men kounye a se travay agwo-endistriyèl. Ebyen, 4 vanez sa yo chak pral kapab vannen yon tonn mayi chak è. Kote ke nan inèdtan, n ap fè 4 tonn mayi, paske chak vanez ap yon tonn. Ebyen, nan 8 èdtan de travay, se yon jounen travay ki dire 8 è, n ap ka genyen 32 tonn mayi ki gentan vannen. Nan 40 tonn ke moulen sa yo fin pwodui pandan jounen an, n ap gen 32 tonn ki gentan vannen. Paske se vanez, se kòmsi n ka di w se laye an kreyòl. Ebyen, pati sa a, se sa ke li itil. Right. Ebyen, nan pati sa a, ki se twazyèm pati nan sibdivizyon izin 1 an, nou gen ansanm avèk nou, nou pral genyen ansanm avèk nou la yon aparèy ki gen yon travay espesifik ke l fè. Aparèy sa a, li la pou se lè yon antrepriz oubyen yon enstitisyon kèlkonk, oubyen yon moun, yon komèsan, right, kòmande farin, farin ki fèt abaz mayi. Paske mayi a pa sèlman moulen e pou manje l, li pa sèlman pou boukannen l e pou manje l, men mayi a gen 28 fason ke ou ka itilize l nan peyi nou an Ayiti, e se si nou fè sa deja. E se sa Mèt Fèy Vèt, konsòsyòm Mèt Fèy Vèt la ap montre. Se sa l vle prezante, se sa l ap montre ke nou ka fè tout bon vre. Ebyen, aparèy sa ki ka lè se farin ke antrepriz la oubyen enstitisyon an, oubyen yon moun kòmande, tankou si se yon boulanjri ki kòmande yon farin, ebyen mayi a ap soti de nan eta grenn ke l te ye a, aparèy sa ap tou transfòme l an farin. Sa vle di li pa bezwen ni pase nan moulen sa, li pa bezwen ni vanèz, paske l pa mayi moulen, li tou transfòme an farin. Se menm jan avèk farin ou konn wè tankou farin Frans, lòt farin yo, ebyen, èske si farin mayi sa genyen posiblite, gen mwayen, malgre ou wè mayi a jòn, lè mayi a grenn, lè mayi a senp, ou wè l koulè jòn, farin nan gen posiblite pou l vin blan, menm jan avèk farin Frans. Ebyen, aparèy sa ki pral pozisyone la, se wòl li sa. Li p ap bezwen vanèz, li p ap bezwen anyen. Se mayi an grenn, li rantre nan aparèy la, li tou transfòme, li tou transfòme an farin. Wè, ebyen se sa ke izin 1 an, se itilite l sa, se wòl li sa. Mèsi bokou. Se te Steve Charles ki te ansanm avèk nou. Mèsi. Yo ansanm e anvan nou te rive, men yo pral pwodui nan izin nan tou. Yo gen diven la. Donk, lè nou fini avèk eksplikasyon an, talè la, e lè ofisyèlman. Donk, de sa yo, sa gen 16 pousan pwoteyin, se yon labouyi enstantane. Sa vle di, lè w fè labouyi avè l, li tou on manje konplè. Donk, ni chidou a, ni labouyi a, se manje konplè yo ye. Donk, sa se de pwodui ke nou devlope pou konsòsyòm Mèt Fèy Vèt. Nou gen lòt pwodui nou devlope a. Tankou sa, s on chidoudou, s on chiko ki fèt avèk patat dous. Nou pa t panse patat dous te ka bay chiko. Men chiko patat dous li pi dous. Nou pa mete sèl ladan l. Nou ka mete yon ti kanèl, nou ka wè ki savè nou ka mete, men li gentan dous paske li fèt ak patat dous. Sa se yon chidou ki fèt avèk manyòk. Donk nou gen nitri chidou yo ki fèt ni avèk sereyal ni avèk pwa. Donk yo se yon manje konplè, se yon repa konplè yo ye, menm jan avèk poud la. Jan nou mete l nan chidou, nou mete l nan yon labouyi, yon farin. Farin sa a, se yon farin top plip li ye. Enstantane. Sa vle di farin sa ou annik lage l nan dlo, labouyi a tou pare. Ou annik lage l nan yon dlo frèt, ji kole a, ji pwès la tou pare. E sa, se avèk mayi, sa gen 15 pousan pwoteyin. Sa k fèt ak pitimi, kote sa k fèt ak pitimi? Men nou menm piyo, nou gen. Sa se patat dous. La nou anndan youn nan izin yo kote mèt fèy vèt la, nan konsòsyòm mèt fèy vèt la. La se yon kantite moun ki ap goute pwodui ki pare yo, chido, labouyi chido, top plip, yon ansanm pwodui ki pare e ke moun yo ap goute la. M ap ba nou wè yon ide yon kantite materyèl ki gentan anndan izin nan ki prèt a itilize. Yon ansanm gwo materyèl ki la a deja. M ap fè nou, m ap fè nou viv kòman sa ye. Se vrèman, vrèman a felisite. Ou menm ki pa t gen chans pou ta kapab vini jodi premye me a anndan izin nan, depi w pase sou chanèl sa a, e depi w ansanm avèk nou, w ap gen chans pou kapab wè de prè tout materyèl ki genyen anndan izin nan. Sa yo se ansanm materyèl ki la ki poko menm itilize e mèt fèy vèt te di genyen konntenè materyèl k ap vini toujou. Genyen konntenè materyèl ki poko menm rive. Sa yo se ansanm materyèl ki gentan rive deja e prèt a itilize. Bon, nou pa gen, nou poko gen detay vrèman sou kisa tout materyèl sa yo pral fè. Men une chose est sûre, c'est que vrèman, vrèman genyen anpil materyèl isi a. Jan nou kapab remake la a, tout sa se izin nan. Donk genyen kèk bon grenn moun anndan an la a. Donk jodi a e premye me, tout moun ap vizite.